Nan videyo jodi an m vin pataje yon nouvo tretman ki vrèman natirèl, 100% garanti ki kapab ede ou menm ki genyen pwoblèm memwa. Èske w pa remake lè ke w te pi jèn, ou te toujou konn sonje tout bagay? Ou pa janm manke yon jou oubyen yon ti tan nan lavi w kote ke w te konn bliye lè w mete yon bagay yon kote ki kote l ye? Ebyen w pa remake lè w ap antre nan laj, pandan ke w ap antre nan laj la, ou pa remake gen defwa ou gen yon bagay nan men w, ou mete l yon kote pou w pa bliye l, ebyen kou lè a rive pou w al pran bagay sa, pou w sèvi ansanm avèk li, oubyen pou w al retire l kote ke l ye a pou w fè sa ke w pral fè avèk li a, ou pa janm ka sonje kote w mete l. Ebyen m ap di w, si w soufri pwoblèm sa, maladi sa, ke nou rele maladi memwa sa, ke w pèdi memwa w, ebyen videyo sa se pou ou. So, avan ke m antre nan videyo sa, m ap salye w, remèsye tout ansyen abòne m yo, tout nouvo abòne m yo, e ou menm k ap gade videyo sa, ki p ap pase sou li san ke ou pa abòne. Ebyen, an nou antre nan videyo a kounye a pou nou kapab wè egzakteman tout sa ke nou bezwen pou nou kapab fè tretman sa ki vrèman bon, ki kapab ede ou menm ki genyen pwoblèm memwa. So, premye bagay ke n ap bezwen pou nou kapab fè tretman sa, jan ke n ap gade an la, n ap bezwen yon grenn bètrav. Nan bèt wouj lan, ki benefis ke nou jwenn ki fè li vrèman bon pou kapab ede ou menm ki genyen pwoblèm memwa? Ebyen, nan bèt wouj lan, nou jwenn vitamin ladan l, ki se bagay ki trè trè bon pou lasante nou. Nou jwenn vitamin A, nou jwenn vitamin B9, epi nou jwenn vitamin C nan bètrav, ki se bagay ki vrèman vrèman bon pou kò nou. Nou jwenn li genyen manganèz ladan l, li gen fè ladan l, li genyen folate ladan l, nou jwenn folic acid ladan l, epi li ranpli avèk beta carotene. Bagay sa yo se yon seri de bagay ki trè trè bon pou kapab rann nou viv lavi nou meyè, viv yon vi an bòn sante. Nou jwenn li genyen kalsyòm ladan l, li genyen fiber ladan l, li genyen potasyòm ladan l, li ranpli, ranpli avèk folate, mineral, li se yon antioksidan, li se yon anti-enflamatwa. Bètrav lan, mwen netwaye l, mwen lave l, mwen retire tout bakteri a ki sou li. Kounye a la, sa ke n ap fè, n ap rache l an peti mòso, jan ke n ap gade an. Dezyèm bagay ke nou bezwen pou nou kapab kontinye ansanm avèk tretman sa, se yon sitwon. Sa ke n ap fè, nou lave sitwon nou deja, nou pral pran sitwon sa, n ap kale l. Pandan se tan ke n ap kale l, nou p ap vrèman retire tout po ki sou li. So, nou retire yon kantite po nan sitwon an, nou pa retire tout po yo nèt. Sa ke n ap fè kounye an la, nou pral pran sitwon sa, n ap koupe l an peti mòso, ok? So, jan ke nou wè an, n ap pran sitwon nou, nou rache l, jan ke nou wè mwen rache l lan. Si sitwon pa w la se yon sitwon òganik li ye ki genyen grenn anndan l, ou pa bezwen retire grenn yo, w ap pran l a tout grenn nan, n ap sèlman asire ke yo pwòp, ok? Lòt bagay ke nou bezwen kounye an la, se yon blender. Sa ke n ap fè, n ap pran bètrav lan ansanm avèk sitwon an, n ap mete l nan blender nou, kote ke nou pral blende yo. Pou yon grenn bètrav avèk sitwon an, m ap mete yon ti galon dlo. Ti galon dlo yo, m ap mete youn nan bètrav la pou nou kapab blende l. So guys, bètrav lan li fin blende la, jan ke n ap gade an se konsa. Sa m pral fè, m pral koule bètrav sa nan paswa. So, lòt bagay ke nou bezwen pou nou kapab kontinye ansanm avèk tretman sa ki vrèman bon, ki kapab ede ou menm ki genyen pwoblèm memwa, ebyen se siwo myèl. Pou yon vè ji bètrav, nou bezwen yon kiyè siwo myèl. Nou pa bezwen plis ni mwens, nou bezwen yon kiyè. Sa ke n ap fè, n ap mete l ladan l, n ap brase l byen brase. Epi apre sa, sa ke n ap fè, n ap sèvi ji bètrav sa. Ji bètrav sa nou wè m montre nou an, guys, li vrèman bon. Li vrèman bon, li kapab ede ou menm ki genyen pwoblèm memwa, ou menm ki genyen pwoblèm kè, ou menm ki genyen pwoblèm nan poumon. Ji bètrav sa a, li vrèman bon, li kapab ede w, ou menm sitou ki genyen pwoblèm maladi dyabèt. Ebyen, bètrav lan se youn nan pwodui natirèl ki vrèman bon, ki kapab ede w. So guys, se la mwen kite nou, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!